Hey hey, hello guys, kòman nou ye? Welcome sou channel nou an. Mwen te miss nou, sa fè kèk tan mwen avèk Ricky pa moute sou channel la. M te miss nou guys anpil, se pa fòt nou, nou te yon ti jan okipe avèk lavi nou. Tout bagay sa yo, sa fè nou pa gen tan post video pou nou. Hello guys, kijan nou ye? So n ap di tout moun welcome back. So nou vrèman eskize nou, and then pou ti tan sa nou pran, and then nou bay yon ti reta. So nou pa poste sou YouTube souvan, so nou di tout moun ke nou tounen back, and then nou pare konsi nan tou, and then pou nou pote plis video pou ou chak jou. So jodi a n ap esplike w egzakteman ki koz epi ki rezon tou, and then ki fè konsi nan nou pa t poste. So m ap kite, ou konprann, m ap kite queen nan egzakteman di nou sa l panse, so apre sa, and then n ap kontinye. So yeah. So, nou pa t poste sou YouTube pase sa paske nou konnen m te fini avèk lekòl mwen, nou konnen m te nan internship pou bagay kòs m t ap pran an. So, m te gen yon egzamen leta ki t ap vini nan ane an. So, m te oblije kanpe tout videyo, tout aktivite pou m te ka etidye pou egzamen leta paske m pa t vle pa pase l pou m al repran l ankò. M te vle pase l nan premye fwa m pran l lan, apre sa pou m fini avèk bagay sa. So, sa se yon rezon. Yes guys, jan m t ap di nou an, m te gen yon egzamen leta pou m te pran, so fò m te etidye pou li, pou m te ka pase egzamen leta. Apre sa, m te cancel tout aktivite, e pa sèl YouTube sèlman, m te cancel tout bagay, menm gym, m pa t al nan gym. Si, m te konn al nan gym 2 fwa nan semèn nan oubyen 3 fwa nan semèn nan, apre sa, chak lè m sot travay, e leson m pran pou m etidye, apre sa pou m ka prepare m pou egzamen leta. Yeah, so, se egzakteman sa, ou konprann, so, nou t ap regle, ou konprann, so, te jis mande m, and then pou l pran ti tan, yon fason pou l ka ex-focus, so, mwen menm tou m t ap ede tou, ou konprann, so, nou fè l ansanm. Yeah, Ricky. Ricky te ede m anpil paske chak aswè pou l ap kenbe leson pou mwen anvan m al dòmi. Bagay yo se teamwork yo ye, ou konprann mwen, e jis ansanm avèk yon moun, fòk ou ka ede moun nan tou lè l bezwen w, ou konprann, epi lè moun nan tou bezwen w tou, and then l ede w tou, ou konprann. Nou just fè bagay yo ansanm, yon fason pou n mete tèt nou nan yon lòt pozisyon, ou konprann. So, se egzakteman sa menm ki te pran tan nou. So, nou byen kontan pou nou tounen back, and then jodi a nou pral pale w egzakteman kòman chanèl la, kòsi nan tou nou pral rekòmanse. So, m ap kite mennaj mwen egzakteman di nou egzakteman kijan pwosès la pral kontinye. So, ann rete n ap tande ansanm avèk nou. So, m vrèman kontan pou nou tounen back, e m vrèman kontan tou, ou konprann, so pou n vin fè sa n dwe fè egzakteman ansanm avèk chanèl la. Yeah, so guys, n ap bat pou nou poste 2, 3, 3 videyo pa semèn. Nou p ap ba moun yo manti non, fwa sa. M p ap ba yo manti, 3 videyo pa semèn, guys. Kounye a m pa gen anyen, m pa gen okenn eskiz pou m pa post videyo. M ap bat pou m fè 2, 3 videyo pa semèn pou m post yo sou chanèl la. Paske m sonje nou, guys, apre sa m work out, m fè spò. Kounye a m retounen back nan fè spò 6, 5 fwa pase, 5 fwa pa jou. Wait, no. 5 jou nan semèn nan. M retounen pou m fè spò 5 jou nan semèn nan. So, si m ka fè spò, m ka fè videyo pou m poste sou YouTube. Yeah, se yon bagay konsa l ye, guys. So, sa nou pral poste plis sou chanèl la, se videyo workout ansanm avèk videyo kòsi nan jou pou nou ka motive nou, guys, and then pou nou konnen egzakteman kisa pou nou fè, jan nou toujou ap di l ansanm avèk lavi nou, and then of course, pafwa, n ap vini ansanm avèk kèk ti prank, yon fason pou nou fè nou, guys, griyen dan nou, ou konprann? So, e pa anyen l ye, ou konprann mwen, e jis apre sa tou, so, n ap montre egzakteman kòman nou fonksyone lakay nou, kòman nou manje, kòman nou fè tout aktivite nou genyen pou nou fè, ou konprann? Yon fason pou nou pataje lavi nou ansanm avèk pa nou, ou konprann mwen? So, ou vle pran egzanp de jan nou fonksyone, ou kapab tou, ou konprann mwen, and then n ap pataje egzakteman relationship nou ansanm avèk ou tou. So, si w vle, ou ka rete sou chanèl la, n ap toujou pote plis aktivite pou ou chak jou, chak jou, chak jou, chak jou. So, m vrèman, vrèman kontan, ou konprann mwen, pou m tounen back ansanm avèk nou, guys. So, nou pwomèt nou ke fwa sa, nou la. nou la pou nou rete e nou pa pral ankenn kote. Pa gen mwen k ap fè nou kite YouTube sèt fwa si, paske nou pa gen anyen n ap fè. Yeah, so. So. Ok. Pa gen eskiz. No excuses. So, n ap pote tout videyo, wè. Nou gentan gon videyo, nou gentan gon videyo pare pou nou, guys, e lage pou nou lage l sèlman. So, rèt branche pou ti videyo sa. M ta swete nou tout gade videyo a. Moun ki bezwen konn kòman pou yo manje yo. Se yon videyo sou sa m te fè, m te al achte kèk bagay pou m te fè manje, tout bagay sa yo. Apre sa m fè videyo a pou nou. M ta swete nou tout gade l. E m ta swete nou kòmante anba videyo a, di m sa nou panse, di m sa nou ka chanje. Yeah, sa se yon bèl ide. And then se tout aktivite sa yo, and then nou vini kòmsi nou pou nou pote sou chanèl la pou ou. So, pou tout moun ki t ap mande m èske Soso ansent yo, so, li pa ansent, ou konprann mwen, but n ap travay sou sa, ou konprann, so, mete nou. M si m pa ansent. Ou di kenk. Guys, sa se yon videyo pou nou kontinye yon lòt lè. Nou p ap pale de sijè sa nan videyo sa, ok? So, rèt branche pou lòt videyo a, nou p ap pale de sijè a. So, mèsi anpil, guys. So, nou byen kontan pou nou tounen back ansanm avèk chanèl la. So, welcome back. Ou konprann mwen. So, e pa anyen gen. So, nou te plis fokis sou nou. Jan mennaj mwen di l lan, so, li pase egzamen leta, ou konprann mwen menm. So, li vrèman, vrèman fè m plezi. So, se sa m te mande l pou ane a, ou konprann. So, li fè tout ane a. M pa t ka pa pase, guys. So, m di no YouTube. Menm gym kite, no YouTube, no sport. M pa t ka pa pase. M vrèman apresye sa, men ou konprann, paske Sophie se yon moun ki gen anpil volonte lakay li, anpil kouraj, ou konprann mwen menm, so, se yon moun ki al workout chak jou, and then sot workout, and then ou konprann l al travay an menm tan tou lè l vini, so pou l etidye. So, an reyalite, so pou yon moun fokis konsa nan lavi l, so, bagay sa yo nou pa jwenn yo, nou pa jwenn yo kòmsi n ta di w fasil. Se youn nan rezon tou ki fè m chwazi l kòm madanm mwen, so, e paske se yon moun kòmsi n ta di w ki vrèman, vrèman, ou konprann mwen, gen aktivite, ki kreye aktivite lakay li. So, si w wè kòmsi n ta di w mwen m ka chanje lavi mwen pèsonèlman, se akoz de madanm mwen, ou konprann mwen. So, e youn nan rezon tou ki fè m renmen l anpil e m apresye l anpil tou. So, tout sa l fè, fè kè m kontan, ou konprann, tout sa l fè, fè m plezi tou. And tout sa Ricky fè, li fè kè m kontan. Si e pa t pou Ricky, guys, m pa konn kote m t ap ye jounen sa. Ou konprann mwen menm, so. Li motive m anpil pou m al lekòl la, li motive m anpil pou m fini, e li motive m anpil pou m pase. Yeah. So, bagay yo e konsa wi, ou konprann mwen menm, si moun ki bò kote w la, se make sure ou sipòte moun nan, ou konprann mwen, paske depi w pa fè l la, ou konprann mwen, ou kreye yon pwoblèm, so, paske nou tout nou bezwen grandi, nou tout nou bezwen chanje, so, chanjman e lakay nou li ye, ou konprann mwen, it's ok kòmsi m ta di w pou pale ansanm avè madanm ou, and then pou di men sa w vle, ou konprann mwen, si l renmen w l ap tande w. E menm bagay la m fè lakay mwen, se menm bagay la tou, ou konprann mwen, madanm mwen fè tou. Li tande m tande l, and then nou chanje lòt, epi nou grandi, so, Apre sa nou viv. Ok, so, that's guys. it, ou konprann? Sa e ti videyo a, m konnen nou tout ap mande kote m jwenn cheve a. Gade yon bèl cheve. Gade. Nou tout ap mande kote m jwenn cheve a, guys. Nou gen yon website ki rele Life Boutique 1111. W ap jwenn cheve a sou website sa, li pa pran anpil kòb. Apre sa, ou ka fè tout bagay avèk cheve a. Cheve a gen devan, e pa kòmsi ou wè yon fo cheve li ye. Apre sa, m ka mouye cheve a. Ou ka fè tout stil ansanm avè l. Sa e lè m mouye l. Ou wè kòman l parèt lè m mouye l. Lè m mouye l, li vin pi boukle. Apre sa, si m vle, li vin founi, parèt gwo, tout bagay sa yo. Yeah. Mwen annik pase bwòs ladan l. Apre sa, w fè l konsa. Apre sa, cheve a ap founi. Gade yon bèl cheve. So, al sou paj Sa Pa Chay la, oubyen Ricky Cassis sou Instagram, w ap wè website lan. Oubyen moute sou paj mwen tou, w ap wè website lan sou paj mwen, si w vle achte cheve a. Nou gen tout bagay, e pa sèl cheve sèlman. So, al tcheke website la, guys. Achte, sipòte nou, apre sa, share avèk zanmi nou, pataje l. Ok? Mèsi! Alright, guys. So, mèsi anpil tout moun. So, n ap di nou mèsi anpil, and then pou pasyans nou ansanm avèk atansyon nou, and then pou tout moun ki rete fin gade videyo a. So, sa se premye videyo nou, and then nou back, and then nou vini ansanm avèk yon pakèt aktivite pou nou, guys. And chak aswè, menm plas la, menm zòn nan, and then menm aktivite yo, ou konprann. Nou renmen nou anpil, so chak swa n ap pote plis aktivite pou nou. So m ta swete nou rete, and then gade videyo a, epi subscribe si w poko fè sa, mèsi anpil. Pataje l, abone, pataje avèk zanmi nou, fè yo abone tou. Tout bagay sa yo paske nou gen plis videyo pou nou pote pou ou. Ok? Mèsi anpil, guys. Thank you.